Leson karese a m te gentan bay li deja ma chérie. Se ou k pa k pran l. Ou konprann tèt ou di. Ton tête est dure, hein. Ou konprann? Ton tête est vraiment dure. Ok, lè w ap karese yon nèg, kisa w gen pou fè? Premye bagay w annafè, w annafè avèk pla men w epi lang ou. Pla men epi lang ou. Ok? Souvan, fi, anpil fi konn fè sèks. Non, kòman m te ka di sa? Souvan, anpil fanm fè bagay, men yo pa konn karese. Ok? Li difisil pou yon fi pran nèg li pou l mete l kouche, pou l ap fè nèg la ba l, kòmanse ba l yon love depi nan tèt rive nan pye. Fi pa gen pasyans, menm jan gason pa gen pasyans. Se sa k fè anpil gason pa janm gen pasyans pou yo pran fanm yo, pou yo, depi yo kòmanse souse fi a, la yo kòmanse fè yo mal, yo bay vag. De menm pou fi a tou, gen fi a k pa gen pasyans, lè l kòmanse souse moun li, li gade l wè de la l fè l mal, li bay vag. Ok? Men sa mande anpil pasyans. Sa w ap fè a, fò w renmen moun nan e fò w bay tout tan w ladan l pou fè moun nan, pou bay moun nan yon lanmou, yon love. Ok? Lè w ap kòmanse karese yon moun, ou sipoze kòmanse la l. Ou soti nan bouch li avan, ou pase la l. Tout sa yo se lang. E sa k fè yo rele l karès. Karès pa vle di se manje w ap manje. Dan pa nan karès, se ti pwent lang ou. Ok, tout sa w ap fè a se ti pwent lang ou. Kòm pa egzanp, lè w la moun nan, ou fè sa konsa, wè. La moun nan ap jwenn yon dousè. Men lè w, ou pa yon chen, ou pa yon chat. E pa devore, e pa lanmou devore w ap fè a. Ok, lè w fini la, ou pase lang ou, ou tonbe nan pwent tete moun nan. Ou pa ret nan pwent tete moun nan pou anpil tan non. Ou fè yon ti pase ladan l, ou bat lang ou ladan l konsa. Wè? Oubyen ou ka jwe l. Ou pa fè lanmou a moun nan pou bouch ou. Moun pa souse tete konsa. E pa pitit ou gen w ap bay tete. Ça ne se fait pas. Ok? Ou fè pwent lang lan fè konsa sou pwent tete a. L ap vrèman dous, moun nan ap vrèman jwenn yon sansasyon. E dè ke ou desann nan lòt choz yo, ou sipoze a menm lang sa a ou jwe l, wè. Epi pou travèse nan lòt pwent tete moun nan. Pati bò kòt, se pati k vrèman sansib. A menm pwent lang sa a ou sipoze pran l ou dòmi l, ou desann nan arebò kòt moun nan. Gen gason w ap pase lang ou la, w ap wè l p ap ka sipòte tèlman l ap vòltije. Gen gason e tankou yon fanm li ye tèlman kò l vrèman sansib. Leson sa ap kout wi, ok, men m gentan ba nou yon ti nòt kanmenm. Yeah ma chérie, souvan ke lè yon fi fè enfeksyon, premye sa w gen pou fè se kanpe nan relasyon ke w ye a. Sa vle di, fò w pa nan fè sèks. Si ke ou vle tretman an w ap fè a, li trete, fò w pa nan fè sèks. E lè ke ou fè yon enfeksyon, nan premye sa w kòmanse, ou kòmanse avèk konprime dabò. Lè w pran konprime a, ou vin gade ou fè dòz konprime a, aprè sa w ka pase nan dòz fèy la. Kisa w ap fè? Ou prale, w ap achte amoxicilline a ampicilline, epi w ap bwè yon grenn maten, yon grenn aprè midi. W ap fè sa pandan 15 jou. W ap bwè youn maten, ansan se 2 grenn. 2 grenn maten, 2 grenn aswè. Toujou sonje nan maten nan dat ou te pran l lan, toujou sonje nan dat aprè midi nan dat ou te pran l lan. Ok, lè w fin fè sa kounye a la, ou fin fè sa, ou fè sa pandan 15 jou. Si pandan 15 jou sa ou pa jwenn solisyon, sa w ap fè, ou prale kot yon machann ki vann fèy, w ap di l, ou gen yon enfeksyon kòman l kapab ede w. Ou prale w ap achte fèy la, w ap pran l, chak jou ou fè twalèt ou, epi w bwè l. Ou bouyi l, ou fè twalèt ou, ou bwè l. Si tout fwa sa pa mache, konnen enfeksyon an se yon gwo enfeksyon li ye. Ou pral kay doktè. Pase chak moun gen yon enfeksyon ki, kòman m te ka di sa? Gen yon enfeksyon ki yon jan. Pa w la w gen dwa genyen l, m voye w fè remèd sa, l pase. Lòt moun nan gen dwa gen yon enfeksyon, m ba l yon remèd, li pa pase l. Ou konprann? Sa m di w fè a, se li menm pou fè. Si ke ou nan relasyon, si w ap bwè yon remèd pou enfeksyon, li p ap janm pase. Se anpire w ap anpire l plis. Se sa k fè, li souvan bon lè w pa mete rad a moun, lè w pa pataje kilòt a moun. Pase, pi fasil ou pran enfeksyon sa, se lè ke moun ke w ap fè sèks avè l la, oubyen jan ke ou trete kò w la. E lè w ap itilize Dlo w ap fè twalèt deba w la, li pa ka nenpòt dlo tou. Ok? Se sa k fè anpil jèn fi nan moman sa la ap andire yon sèl bagay, se enfeksyon. E lè w se fi, fò w toujou ap tcheke sou ou. Fò w toujou ap pase men w lè w retire kilòt sou ou pran sant l ap wè ki sant li ba ou, si sant sa se yon sant ou konn abitye pran. Lè w gen zanmi w pa chita la pataje fouk avè l. Fouk se bagay ki pi danje. Ok, menm lè w byen a moun nan, pati fouk, ou ka ba moun nan yon rad ou ba li l. Men pati fouk, moun pa pataje fouk avèk moun. Ok? E ou ka achte, kòman fèy sa rele ankò a, e ti bonm, fèy twonpèt, yo vann yo nan mache, ou ka achte l, ou bouyi l, ou bwè. Si toutfwa sa pa mache, ou ka ale ou al kay doktè. Ok? Pa bliye ou menm ki Etazini ki ta bezwen yon gam pou desann, konprime te, ou bezwen l w ap jwenn li nan men m, ok, w ap rele m nan 754 366 75 71. Konprime sa ap ede w desann, l ap kase vant ou, l ap degrese w, l ap degrese w, ok. Ok ma chérie, pou fè san an vide, w ap pral nan mache, ok, w ap achte yon fèy ki rele koray avèk bwa kanpèch. Ok lap edew fè san an vide pou moun ki pa fòme yo ok si tout fwa se sou planin ou ye planin nan ou sipoze fon lavaj anvan apresa konsa gon konprime ayiti ki rele swa depovera ou depopovera m pa sonje yo vann pou tankou ou bon grenn chak jou Si w pa vle ansent ou bwè yon grenn chak jou epi apresa w gen dwa al fè sèks, w ap ou menm w ap achte l w ap bwè pati wouj yo sèlman. Gen ki konn gen pati krèm epi w fè yon semèn chak jou bwè yon grenn. Ou lave anndan w apresa w ka pran kanpèch e e sa w wè m di w la koray la avèk bwa kanpèch la w ap pran l ou bouyi l. Koray la se yon ti fèy wouj w ap jwenn li nan mache ok pou ede w fè san an vide pou moun ki pa wè règ yo a dakò. Ma chérie, wap pran yon kokoye wole. E pa kokoye sèch non. Wap pran yon kokoye wole wap koupel ou metel nan yon veso. Epi wap pran yon zoranj ou koupel ou metel nan dlo kokoye wole a. Nap fè 3 tas ok sa vle di dire remèd lan lap dire w inèdtan. Nap fè 3 tas. Se yon remèd ki ase efikas kap ede w kanpe san an kap koule sou ou a. Lap ede w tou jwenn solisyon avèk sans san sa kap koule sou ou an. Si tout fwa 3 premye tas ou fè a li pa kanpe san an sou ou pandan inèdtan an, wap fè sa apre yon lòt inèdtan ankò. Si tout fwa sa pa mache, nap chache yon fèy Ayiti ki rele fèy monben. Èske n tande? Fèy monben. Lè w jwenn fèy sa, wap pran l wap lave l, wap mete l bouyi pandan 10 minit. Lè w fin bouyi te sa, wap mete l kèd. Nan maten, wap bwè yon tas. A midi ankò, wap bwè yon lòt tas. Aswè lè w pral dòmi, wap bwè yon lòt tas. Si tout fwa ou gade nan premye jou a wè l pa kanpe l, nan dezyèm jou a l sipoze kanpe san an kap koule sou ou a. S on remèd ki vrèman efikas, ok. S on remèd ki vrèman bon, depi w bouyi fèy monben an, lap ede san an kanpe sou ou. Byen souvan, sa k fè yon fi san ka pede koule sou li. Souvan lè fi a fè planin. Planin bon yon kote, planin bon gon kote l pa bon. Sèt lè w fè l, l ap ede w pa ansent. Men gon lòt kote tou, se san an li pran l gonfle anndan vant ou, li vin fè yon mas pi devan ki ka ba w anpil pwoblèm. Mwen menm nou ka remake, nan ti foto ansyen m, jan ke m te seksi. Lè m fin fè pitit, m vin ap konsève kò m, m vin ap fè planin, planin vin ale avè m nèt, se bagay sa ki te egzajere vant mwen, fè vant mwen men gwosè. Planin nan bon, men menm tan ou wè l fè w pa fòme a, tout san sa yo ap ret anndan w, y ap konstipe anndan w, yo gen dwa vin ba w yon lòt maladi. Souvan lè w fè planin, ou gade w wè lè règ la fini, lè règ la fini sou ou, ok, ou wè w pa janm wè san ankò. Gen anpil moun lè yo fè planin, yo rale 7, 6 mwa anvan san an vini. Lè san an vini kounya la, l ap vini, l ap vini, l ap debòde sou ou. Paske san an vin pèdi kontwòl li. Ok? E gen moun tou ki fin fè planin, yo pa janm wè règ la vini menm, menm, menm. Kisa pou fè? Menm konprime sa w te itilize a, gon lòt ti konprime Ayiti yo vann, ou ka bwè ranje a, konsa l ap ede san an vide sou ou. Imedyatman ou pran ranje sa yo ba ou pou san an vini sou ou an, l ap fè l koule sou ou. Ok? E mwen jwenn kesyon sa anpil, anpil moun ekri m nan WhatsApp, yo di m, èske konprime sa m ap vann pou fè moun ansent lan, èske l ap ede san an vin sou moun nan? M pa vann konprime pou fè san vin sou ou, si se pa ansent ou ansent mezanmi. Si se pa ansent ou ansent. M pa ka fè anyen pou nou. Konprime a pa ede san vin sou ou, li ede w fè pitit ou ovile pou fè pitit. Ok? Konprime sa m ap vann nan, li ede w ovile ou menm ki gen pwoblèm ovilasyon, li ede w ovile epi konsa w ap kapab ansent byen rapid. M vann li ni pou fi ni pou gason. Si yon moun bezwen l, w ap rele m nan 754 366 75. Prends le plume avec le cahier. Leçon du jour, comment faire un dent crabe. Leçon du jour, comment faire un dent crabe. Pour faire un dent crabe, le vacabond doit mettre un petit doigt dans le petit trou bouda et un petit doigt dans le petit trou koko. Ok? C'est ça un dent crabe. Moi, moi, exactement moi, si un vacabond me demande de faire un dent crabe pour moi, je vais râler un voup la rime, pouf, je lui crache dans son visage. Si un vacabond me demande de faire un dent crabe pour moi, je vais râler beaucoup de la rime et frapper ça dans son visage. Ok? C'est ça un dent crabe. Quand le vacabond prend le petit doigt comme ça, ok? Si le vacabond n'est pas encore perdu dans le petit trou bouda kaka, le vacabond râle! Ça fait mal. Râle! Le vacabond râle! Ok? Ban m fon vire l. Paske m konnen anpil nan nou pa pale fransè. Se sèl mwen ki pale fransè. Ok? Sa se tou bouda a. Sa se tou koko a. Nou tout gentan konnen nou jwenn tou koko a anvan tou bouda a. Depi w tande yon vakabon di, ba l fè dan krab pou ou, di, m pa dakò. Pa dakò. Ok? Depi w tande, youn nan tou bouda, youn nan tou, pa dakò cheri. Vakabon gen dwa pran pòz l ap ba w back chat la cheri. Epi sa w tande a la, men l gentan nan ti tou dèyè w. Di vakabon, faut pas faire ça, hein! Faut pas agir comme ça, hein! C'est pas bon ça. Anhan! Epi w wè vakabon gentan ap vire w la, tèt dèyè w anlè. Yo gon mòd y ap pran pòz, y ap ba w back chat, y ap pran pòz yo pa konn kot chemen tou a ye wi, pou yo pran l pou yo lage l nan tou dèyè w wi. Epi lè konsa ou fon rale l ou menm. Fè, ah! Anben sa cheri! Men kot tou a ye. Kenbe zozo a, konprann? Kenbe bwa, depi w wè nèg la ap fè w sa, kenbe bwa, ha! Di se la tou a ye. Egzakteman la. Gen moun nan, ou konn ap fè sèks avè l la, l ap pran pòz, l ap fè bagay la chape, pou l ka lage l nan tou dèyè w. Epi ou menm ou kenbe l, ou di e la, egzakteman la li ye. Ou konprann? Anpil nan yo, piti, pa bon moun. Depi w wè moun nan mande w dan krab, dan krab la se, on dwèt nan tou dèyè w, on dwèt nan tou koko w. Oke? Egzakteman sa l ye a. Yon dwèt nan tou dèyè w, yon dwèt nan tou koko w. Sa se pou ti granmoun w ap manje kòb li a, oke? Pou ti papi ki gen 60 an, w ap manje lajan l lan. Sa se pou nèg ou renmen an, ou konprann? Sa se pou nèg ou renmen an. Oke? Nèg ou renmen an. Ou fè ti souke l, ou fè ti souke l, konprann? Ou ti souke l de bò, de bò, konprann? Sa se pou dyaspora a, ou konprann? K ap voye ti kòb chak jou a. Lè l antre, fò w ba l sa, oke? Oke? Ou ba l. Sa se pou nèg k achte kay ba ou a, men ni, machin nan. Se, konprann? Konprann? Ou griyen l, ou fon gade. Ay, ay, ay. Sa se lè l bay machin nan. Konprann? Waw! Pran leson, pran leson, pran leson! Byen kapte l! Avanse m ba l w. Ouvè zòrèy ou. Pa mache di fanm nan e kite l pa ka kite w. Gonfle ponyèt ou di w manzè pa ka kite m. E pa kite l pa ka kite w non bèl bebe. Nou menm fanm se makak nou ye. Avan n vole, nou chache yon branch bwa n kenbe. Pou l jwenn branch pou l kenbe a pitit mwen, l ap tèlman kite w, lapli te mèt tonbe, loray te mèt gwonde. Li p ap ka fè anyen pou ou. Fanm se konsa l ye. Ou konn nan relasyon w la, yo gentan kite w. L ap mennen yon plan B pou ou, ou pa janm konn sa. Pito w annafè ak tout bèt sou latè. Ou pa annafè avèk fanm. Ok. Met sa nan tèt ou. Met sa nan tèt ou pitit mwen. Ouvè zòrèy ou, mete l nan zòrèy ou, anrejistre l. Ok! Ouvè zòrèy la, met sa nan tèt ou. Mierda!